Mesye sa n ap gade la a, li avèk madanm ni. Yo ap mache. Epi, n ap wè yon lòt bèl demwazèl k ap vini. Li an chik, chèk, chòk. Tankou yon pan. Li seksi, li nòmal. Souri l, sè kòmsè, waw. Rapid misye wè l, misye retire linèt li. Li di, waw manman, gade yon fanm, gade yon seksi, li gen stil, li bèl, se a fanm sa m santi m ta ye. Menm kote a, li di madanm ni, ou menm kijan w ye la? Li di, Bondye, poukisa w te ban m yon fanm konsa? Li pa gen stil, li pa nòmal. Gade kòman l tankou yon egare. Nan yon ti moman, epi se nan yon restoran yo t ap prale. Li rale telefòn li, gason an, li ap chat, li an liy. N ap wè yon lòt bèl madam k ap rantre avèk mari l. Se kòmsè waw! Fi a nòmal. Menm kote a misye wè dam nan, li di, kèt mesye gade yon fanm! Waw! E fanm sa w m renmen mwen menm. Misye kòmanse manje dan l. Misye ap gade madanm moun yo. Men l pa konnen ki jan l fè madanm moun yo anfòm konsa. Misye pran tiz ladan l. Rapid moun k ap sèvi moun yo, misye ap fè dam nan bizou. E moun nan touche l, li di, mesye, mesye. Rapid li reveye. Li prezante l meni an. N ap gade madanm ni, vrèman tris. Li nan yon lanfè. Li nan yon gwo pwoblèm. Misye toujou pèdi tèt li nan madanm moun yo. Madanm ni an souke tèt li, li wè pwoblèm pi rèd toujou. Nan demen, dam nan yo lakay la, dam nan fè travay domestik nan kay la. Misye rale telefòn li, kisa l ap fè l menm? Gade foto bèl fanm sou entènèt, ap tcheke yo, moun ki travay kò k fè spò, bagay nòmal. Fi a parèt li di, men, o mwen cheri, ou ta gon ti kal respè pou mwen. Li di, ki respè sa a? Li di, m tou la, w ap gade tout bèl fi sou entènèt, bagay sa yo. Li di, ou pa wè w menm? Gade w non. Ou wè ou ka konparab a moun sa yo? Al chache kote w chita. Li voye men sou fi a. Epi bagay sa yo, li ale. Aprè 3 jou, misye santi l gen pwoblèm. Li ale kot papa a. Li di, papa, m vin kote w, m gen gwo pwoblèm. M santi m pa renmen madanm mwen ankò. Madanm mwen pa gen bèl fòm. Madanm mwen, mwen, fanm mwen renmen an, papa, se yon fanm ki gwo, ki nòmal. Ki bèl bagay! Papa, m ap kite madanm mwen. Papa di, men pitit mwen, pa gen pwoblèm ou vin kote m, se byen sa, paske ou vin kot granmoun nan. Men, m ap di w yon bagay, erè a pa sot nan fi a. Erè a soti nan ou menm ki gen erè a. Paske, lè w t al koze avè l, ou te jwenn li nòmal, ou te renmen l. Epi, li di, pa gen pwoblèm, m pral ba w 3 konsèy. Tande 3 konsèy sa yo. Nimewo 1. Li di l, chak lè w ap sòti, w ap rantre lakay ou, pase achte bèl flè, pote pou madanm ou. Fè l santi ke se li k madanm ou. Misye ap fè sa yo ap di l fè a vre. Ba l afeksyon. Fè l santi apre li menm pa gen lòt fi ankò, ba l tan w. Epi misye fè sa vre, li ale, li achte flè, li pote bay madanm nan. W ap wè li ap pale ak madanm nan, li di madanm mwen eskize, paske m fè w anpil tò, anpil bagay ki pa bon. Apati de jodi a, sa p ap repete ankò. Epi, rapid wè fi a ap gad flè a, fi a renmen flè a, li anbrase fi a. Bagay ki potko fèt lontan. Dezyèm konsèy nimewo 2 li di l, gade, ede l fè tout travay ki nan kay la tanke pou fi a fè, paske l pa gen tan nan kay la pou l fè yo. Li pa gen tan pou l mete rad sou li. Li preokipe l de manje w, de travay ou, de rad ou. Misye rapid li te soti vre, li kouri l anbrase fi a. Fi a sezi, o! Li di, cheri, jodi a e pa ou k ap fè vèso a, se mwen k ap fè l. Rapid, li mande fi a tabliye a. Fi a retire l ba li. Epi, misye pran tabliye l avèk kè kontan. W ap gade la, fi a kòmanse gen souri. La ou wè gentan gon lòt vi. Paske se pa kòb pou bay fi a pou fè l santi l ap viv. Jan w sèvi avè l, jan w trete l, gentan ba l lanmou, gentan ba l lajan an deja. Epi yo ap fè vèso antre yo menm. Konsèy papa a. Ann swiv. Konsèy nimewo 3. Papa di l, pitit mwen, pran madanm ou, mete l chita, pase men nan tèt li, ba l pwojè ou ke genyen, trase plan vi avè l, epi konsa w ap wè. Mennen l fè shopping, achte bèl rad pou li. Misye vrèman l pran fi a, li met fi a chita, yo ap pale, l ap pase men sou fi a, l ap bay fi a afeksyon. La, fi a kòmanse gen yon lòt vi. W ap wè l ap bo fi a. Epi, papa te di l mennen l fè shopping. Li pran fi a vre, l ap mennen l nan shop, ou wè fi a gen yon lòt souri. Fi a rive nan shop, ap chanje rad, ap gade kisa l renmen. Bagay sa yo. Bagay nòmal. Li di pitit mwen, konsa, w ap wè relasyon w ap chanje. Paske madanm ou, se pa e moun k ap travay avè w, madanm ou se yon konpayon Bondye ba w pou viv. Paske lòt yo wè deyò a, se paske mari yo ba yo tan yo, mari yo ba yo afeksyon, trete yo byen. Ebyen ou menm, paske oparavan, ou te renmen fi a, ebyen konsa tou, w ap tounen vin gen menm lanmou an pou fi a. Ou mèt fè sa m di w fè yo, e w a tounen vin bay papa w repons. Paske erè a pa soti nan fi a, erè a soti nan ou menm. Misye ap tande avèk anpil atansyon e tout sa papa a ap di l yo. Pi misye souke tèt li, li ri, pi papa a di l, ou mèt ale, fè yo, epi konsa, e w a di m kisa w jwenn. Pi rapid, wè yo pale, li di papa mèsi pou bèl konsèy sa paske chak m toujou kote w, konsèy ou fè m santi m byen. Epi li bay papa akolad, yo ale. Epi rapid, li mennen fi a sòti al penyen. N ap wè la, fi a kòmanse chanje yon lòt moun, yon lòt bagay. Nou wè fi a la penyen, tèt li mare, lòt bagay sa yo, se yon lòt moun. Epi lè l sot nan salon bote a, li abiye, li kanpe. Kèt, gade fi a mesye! Misye menm te nan yon miwa ki yon moun li pa konn kiyès. Pi vap li wè se madanm ni, li vire, li di, kèt! Li te panse se yon lòt fanm. Li di, cheri, se ou menm? Li di, o cheri, padon pou tout sa m fè w pase yo. Li di, franchman, kounye a m santi w ta toujou bò kote m. Epi menm kote a, li rele yon lòt zanmi, li di, ey, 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 sa se madanm mwen zanmi m. Ay madanm mwen patnè m, pa pwoche! Li di, cheri a dwe, m santi m ta dwe nan bra w tout kote ou ye. Kote m ye, m ap mennen w nan kote ki pi bèl la, pou w al pran plezi w kote w ki pi nòmal la. Konsèy pa m pou ou, madanm ou zanmi m, li pa sèvant ou, li pa domestik ou, li se yon moun Bondye ba ou.